Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Se Max Faubert Alexandre ki antre lakay nou pou nouvèl videyo sa. Donk, nan nouvèl videyo sa, donk, nou pral pale anpil bagay la ki se fè lajan sou entènèt lan. Fè lajan sou entènèt lan, nou pral wè yon pakèt bagay ansanm avèk mwen. Men, espesyalman videyo sa, se fè lajan sou entènèt lan ansanm avèk YouTube. Donk, sa se chanèl YouTube nou an. Donk, ou menm ou kapab swiv nou sou chanèl YouTube sa, kote ke w ap gad videyo an. Nou se CEO Babosèl Teknoloji. Sou entènèt lan, yon platfòm ki pale de teknoloji avèk operasyon dekodaj telefòn selilè. Donk, pa bliye, nou di ke nou pral fè sa nou rele fè lajan sou entènèt lan, men avèk YouTube ke nou pral kòmanse espesyalman, donk, nan videyo sa. Donk, m ap prezante mwen ba nou kiyès mwen ye, ki kote mwen soti. Donk, mwen se teknisyen, jan ke m te di nou an, Alexandre Max Faubert, mwen se orijinè de Sodo, mwen abite a Mirebalais, donk, mwen fè etid klasik mwen a Sodo e mwen vin fini, m tèmine etid klasik mwen nan Lycée National de Mirebalais. Donk, vrèman, mwen se yon teknisyen nan dekodaj telefòn, e mwen pasyone de teknoloji, biznis sou entènèt la. Epi, mwen renmen syans enfòmatik. Bon, m ap kontan pou m fè long pakou sa a ansanm avèk nou, pataje konesans ke mwen genyen ansanm avèk nou, e eksperyans ke mwen fè sou entènèt la ansanm avèk nou. Donk, 2022 an, donk sa vle di nou ap kòmanse ansanm. Gen anpil moun ki toujou ap panse ke yo pa kapab kòmanse yon chanèl YouTube, yo pa ka konnen kijan vrèman èske yo kapab fè lajan sou entènèt lan. Ebyen, donk, mwen menm, mwen vini ansanm avèk ou pou nou kapab kòmanse ansanm. Donk, sa vle di, si toutfwa ou menm ou pa t ko janm fè anyen, e ou pa t ko janm kòmanse, ou te ezite kòmanse, ou te kòmanse deja, ou te bay vag, ebyen, mwen pral bouste w nan seri de videyo sa yo ke mwen pral fè ansanm avèk nou an. Donk, pou mwen kapab fè w fè l. Donk, ok, nou pral swiv ansanm avèk mwen. Mwen menm, kòman m ap fè l, ebyen, nou menm, n ap swiv menm chemen an ansanm avèk mwen. Donk, pou nou kapab arive fè sa ke nou pral fè nan pakou sa pou 2022. Si w pa ko janm kòmanse, ebyen, jodi an, li se lè ou menm pou kòmanse. Donk, ansanm avèk mwen. Si w te kòmanse nan, ou te kòmanse deja tou, epi w te kanpe nan wout, ebyen, donk, jodi a, li lè pou repran nou pou rekòmanse ankò. Donk, ok. Donk, mwen se yon freelancer, ok. Donk, mwen vann sèvis an liy, mwen se yon designer, donk, mwen fè design. Donk, mwen se yon, sa nou ta di, yon affiliate ansanm avèk Shopify, ok. Mwen se yon seller sou eBay, donk m ap genyen pou mwen verifye sa ansanm avèk nou pou m montre nou. Mwen se yon content creator, mwen se kreye sa n ta di kontni pou n pataje sou entènèt lan. E donk mwen se yon antreprenè. Donk si m ta ap rezime de sa, donk mwen se yon antreprenè. Donk, ok, pa bliye, tout sa yo se de mwen menm ki mwen t ap pale. Donk, ebyen, donk fè lajan sou entènèt lan avèk YouTube. E nou poze kesyon sa yo, donk nou pral reponn ou toutalè nan kesyon sa yo. E tout bagay sa yo ke nou pral gen pou nou wè. Donk mwen gentan pale ou de mwen, ou konnen kiyès mwen ye. Donk kounye a, se lè kounye a pou nou kapab ale al kòmanse ansanm avèk mwen. Donk mwen te poze kesyon sa yo ke n ap gen pou nou reponn. Èske l posib? Èske ou kapab fè l nenpòt kote ou ye? Kijan pou kòmanse e kisa w ap bezwen? Donk m pral reponn kesyon sa yo ansanm avèk ou. Donk ebyen nan pati sa yo nou pral wè chwazi piblik or niche, nou pral fè creation account Gmail, nou pral fè pati sekirite, Donk, kòman pou sekirize chanèl, sa vle di pou yo pa vòlè l. Donk, nou pral kreye chanèl nou, ok, premye chanèl nou, e nou pral modifye l, si toutfwa l mande pou modifye, n ap montre w sa, oubyen n ap kreye yon non ansanm avèk ou, n ap kreye yon pwofil, nou pral wè, sa se bagay pwofesyonèl, e nou pral fè, nou kreye banner, n ap upload li, e n ap kreye bouton subscribers, n ap fè sa n rele description convert, e n ap fè sa ansanm avèk ou, n ap fè tag, n ap fè kategori. Donk tout sa yo, yo vrèman enpòtan. Sa vle di si w gen yon chanèl pwofesyonèl, donk jan de bagay sa yo ke n ap pale an, fòk li gen. Nou pral pale de link, nou pral pale de add subscribers, n ap pale de block link, n ap pale de upload content, nou pral pale de creativity, e nou pral pale de kòman pou kapab gen 1K subscribers, e pou kapab, sa nou rele monetizasyon an, pou rive nan faz sa, kote ke pou genyen sa ke nou pral pale la, pou apply nan monetizasyon an, w ap bezwen 1K subscribers, 4K hours, e nou pral wè AdSense, pou kreye yon kont AdSense. Donk, menm ke w pa Ayiti, donk, kèlkeswa kote w ye, so, m gentan rantre nan videyo la, so, nou pral wè sa, e nou pral wè create address verify, yon adrès ke n ap bezwen pou yo verifye, epi nou pral wè an dènye pozisyon ki se resevwa lajan. Donk, nou pral pale de BK40, n ap pale de sa anndan pati sa. Donk, vrèman, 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 mwen di anpil bagay ke nou pral fè la. Donk, ebyen, nan pati sa ke mwen montre nou la, ok, nan tout pati sa yo. Donk, premye bagay ke nou pral wè a, se Content Creator, ok? Se li menm ke nou pral wè la. Donk, m ap jis mete yon V bò kote l, paske se li menm ke nou pral pale nan videyo sa a la, nan long pakou sa ke nou pral fè la. Sa vle di se Content Creator, se li menm ke nou pral wè ansanm ki se fè lajan sou entènèt lan, men ansanm avèk YouTube espesyalman. Donk, pa bliye, nou gen anpil bagay, anpil pakou ke nou pral fè la pou 2022 an. Donk, sa vle di si w fèk rive sou videyo sa, donk, li evidan pou vrèman abòne e pou kapab peze ti klòch de notifikasyon an, yon fason pou kapab rete konekte ansanm avèk nou, rete branche ansanm avèk nou. Donk, yon telefòn ou ta gen nan men w, oubyen yon tablèt, oubyen yon òdinatè, epi ou gen entènèt, ebyen se moman li lè pou kòmanse. Donk, videyo yo p ap twò long, omwen 10 minit, alarigè 12 minit pou videyo yo dire. Donk, m panse ke m ba nou anpil eksplikasyon la. Sa se chanèl YouTube nou an. E ou kapab swiv nou sou Facebook tou, avèk Twitter, Alexandre Max Faubert. Ok, donk, epi pa bliye nou se CEO Barousel Technologie. Donk, rete la, ret branche, ret fokis, e yon long pakou pou 2022 an, aprann plis e konnen plis bagay ansanm avèk Alexandre Max Faubert. Ok, donk nou te kontan, e bye bye, n ap kwaze nan dezyèm videyo an. Ok, ciao. Take care, guys.